Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. She took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Tout fan Katon 2 Bòs yo, jodi a mwen pote yon nouvote pou nou. Avan mwen kòmanse, mwen salye w zanmi pa mwen, e m panse ke ou anfòm. Ebyen, nan videyo sa jodi a zanmi m, mwen pral pale anpil bagay, e m pote anpil enfòmasyon pou ou, e m pral fè w fè kòb tou. Nou tout konnen non m deja ki se Mackenson Désir e non chanèl wap gade videyo sa non li kap toujou rete Katon 2 Bòs. Wap koute m depi Brasilia. Jodi a zanmi m, nan videyo sa mwen pral pataje anpil enfòmasyon ansanm avèk ou. Mwen pral pale konsènan de Copa. Mwen pral pale konsènan de Suriname. Jodi a ou pral konnen ki dat Suriname li menm li prevwa l ap ouvè fwontyè l yo. E answit tou mwen pral poze yon gwo kesyon la, moun ki reponn kesyon sa l ap jwenn 50 dola ameriken. Èske w tande sa m di a? Kesyon ke m pral poze la yo, depi yon moun ou reponn kesyon an w ap jwenn 50 dola ameriken. E answit mwen pral pataje pi gwo sekrè youtoubè ansanm avèk ou. Anpil youtoubè pa gen kouraj pou yo fè sa e m kapab garanti w mwen se sèl youtoubè ki pral fè sa premye fwa kòm youtoubè ayisyen. Kesyon ki pou fè nou pran 50 dola ameriken sa, anvan ke mwen bay li m ap pataje detwa enfòmasyon ansanm avèk ou e k ap bon pou ou, ou menm fan, ou menm konsomatè k ap gade videyo sou chanèl YouTube yo. Kisa ki yon YouTuber? Yon YouTuber se yon moun ki genyen yon konesans ke li menm li an mezi pou l pataje avèk fan li yo. Men, si w pa ta vle rele l YouTuber, gen 2 lòt non ankò ou kapab rele li. Premye a ki se Maketin dijital e dezyèm nan ki se jounalis dijital. Se yon moun ki fòme e se yon moun tou ki gen anpil riz pou l bay manti pafwa e pou l bay verite. Konesans youtubè yo pafwa konn tèlman depase nivo fan k ap gade videyo yo pafwa, yo vin arive menm ap joure anba chanèl youtubè a. E kisa ou menm ou pa chache konprann? Pou yon youtubè, lè ke ou joure anba chanèl li, pou li menm se pleonas ou fè. Pou ki rezon? Lè w joure anba chanèl yon youtubè, ou peye l pou joure ou joure l la. E, menm lè w pa joure tou, ou peye l pou kòmantè ke w fè e ou peye l pou like ke ou like videyo l yo. E mwen genyen yon zanmi mwen ki ap viv nan Brezil ansanm avèk mwen. Zanmi sa, gen yon jou mwen kwaze avèk li, l ap eksplike m kijan yon Ayisyen antre nan manman l. Lè misye fin di m men kote li ye epi Ayisyen an gade l, li di a, manman w monchè, m pa vle repete mo a, men se Ayisyen nou ye, nou konprann sa ke m vle di a. Epi m di misye, konsa misye di w? Misye di m wi. M di san ke w pa gen anyen avèk li? Misye di m m pa gen anyen a nèg la, men nèke parèt, nèg la gade m, epi li joure manman m, epi l di m, O o, e pa Ayisyen w ye bagay w ap vin fè stil la. Epi m tonbe ri misye, misye di m, o, sa k fè w ri la? Bon m di w nèg la joure m olye pou ta bagay epi se ou ri. M di zanmi m, se paske w pa konprann sa k fè misye joure w la. Lè misye di m pou m eksplike l, m di zanmi m, ou wè joure misye joure w la, li pa gen anyen avèk ou. Se jis yon salitasyon ki konsa. Misye di, o, on nèg joure manman m, s on salitasyon ki konsa, mwen di misye wi. Se paske ou pa an mezi pou konprann li, men li menm li pa gen anyen avèk ou. Manman w li joure a, se yon salitasyon ki fèt konsa. M di misye, nèg lari avèk moun ki edike se de bagay diferan. Nèg lari a pafwa pou l santi l nan po l pou l alèz, li ba w yon akolad epi l di w, manman monchè, sa k gen la bagay sa yo, epi w ap bagay menn, ou konprann, mete w rilaks non menn, ou konprann. E lè sa, misye vin konprann sa ke m di l la. M di, wè se paske nivo w parèt on ti jan diferan ki fè ou pa ka konprann si s on salitasyon ki konsa. Fòk ou kapab konprann nèg lari avèk moun ki byen edike. E youtoubè yo yo menm, yo entèlijan anpil, lè moun nan li lage yon videyo, li sipoze mete yon minyati ki pou atire w. Li sipoze chache vizyalizasyon w, paske se la pou youtube peye l. Ou menm ki pa konnen, ou parèt anba videyo moun nan, ou parèt tankou yon bèt fewòs, etandone ke moun nan li menm, se kòb l ap fè pandansetan ou menm w ap pèdi tan w pou pale anpil. Mwen menm, mwen konsidere yon youtoubè tankou yon trelè, depi tèt la fin pase, li pa bezwen konnen kijan dèyè a li menm pral pase. Yon youtoubè gen dwa leve, li pran yon videyo yon machin ki fè aksidan ki kraze, e l travay li, li di w men Neyma fè aksidan li mouri. Ou menm ki se fanatik Neyma, se yon foutbolè ke w renmen anpil, imedyatman ou wè imaj sa, w ap kouri pou klike sou videyo l la pou al gade. Etandone ke se yon fo mansonj li ba ou. La, li menm li pa ba w regle anyen pou li, dèske w te gade videyo l la li jwenn vizyalizasyon ou, e la li gen yon revni ki prale sou kont li. Ou menm ki inyoran, ki pa chache konprann sa k ap fèt la, ebyen w ap joure anba videyo l, li menm li pa reponn ou, epi l gentan ap panse pou l fè yon lòt videyo, e pou l kapab toujou fè kòb avèk ou paske ou pa mete w an mezi pou konprann sa k ap fèt la. Kopa ki se yon konpayi rasis, se konsa mwen rele li. Kopa se yon konpayi ki mechan anpil pa rapò avè sa li fè tout Ayisyen k ap soufri Sendomeng e sa ki menm rete Ayiti ap fè mo vwayaj la fini nan bouch yo. Mwen pral tcheke yon vòl la pou Ayiti Paramaribo ki se kapital Suriname. E la ou pral kapab wè èske vrèman vre lè youtoubè yo di w men dènye lis Copa soti, men dènye dat k ap gen vòl pou Suriname e la ou pral wè tout verite. Kisa ou wè yo di w la? Yo di w poko gen vòl pou destinasyon sa. Sa vle di pa gen vòl Ayiti Suriname. M pral tcheke Ayiti Guyana pou ou. Mwen pral tcheke yon vòl pou Ayiti Guyana la ou pral jwenn tout verite èske vrèman vre Copa li menm li lage lis dat ke lap fè vòl Ayiti Guyana oubyen Ayiti Suriname kòm ou te gentan sot wèl deja pou Suriname nou prale la map chache Ayiti Guyana m pral klike sou li epi pou kapab wè èske Copa li menm vrèman vre li soti lis pou Ayiti Guyana. Lè youtoubè a li menm li lage videyo yo konsa, se jis pou kapab klike sou videyo l la pou al gade e menm lè l te pale lòt bagay nan videyo a tanke ou pèdi w ap gade videyo a li menm se nan avantaj li l ye. Lè sa li menm li pa nan avantaj ou li jis ap chache vizyalizasyon pou kapab gade videyo l yo. E mwen menm dèfwa mwen konn ap travay yon videyo, lè ke m tande videyo a aprè mwen wè mwen fè erè ladann, e mwen fatige mwen pa wè mwen menm ki pral retounen pou retravay videyo sa ankò. Mwen lage l jan l ye a mwen jis ap chache vizyalizasyon w e ki pa twò enpòtan pou mwen si w kritike anba videyo a. Alò, jan ke m te di l lan, Copa se yon konpayi ki rasis pou mwen menm. Si Copa pa t mechan, menm se yon vwayaj li ta fè pa mwa pou Ayisyen ki te gentan achte biyè nan men l yo te kapab jwenn chans yo pou yo vwayaje. Jan ke m te pwomèt li an, Suriname li menm k ap ouvri le 15 fevriye 2021 an la. E pou kapab antre Suriname, kisa w ap bezwen? W ap bezwen paspò valide pandan 6 mwa. W ap bezwen pou w solisite viza. Se yon viza elektwonik. Viza sa mwen kapab fè w jwenn li. W ap bezwen fè tès kowona, fòk ou gen sètifika medikal la nan men w ki se tès PCR la. Answit, tès kowona a li menm li pa dwe depase 72 è de tan avan ke ou anbake. E answit, gen yon imèl ki disponib, ou sipoze voye yon mesaj ale nan imèl sa pli ta 5 jou avan ke ou deplase. Imèl sa mwen kapab edew voye mesaj sa ale bay imigrasyon Suriname. Dat kreyasyon YouTube. YouTube kreye 14 fevriye 2005. 14 fevriye an palan de jodi a la ki se 2021 an fè YouTube 15 an. E vrèman dat kle kreyasyon YouTube la ki se 9 oktòb 2006, 1 an pli ta Google li menm ta pral achte l nan men 3 gran fondatè sa yo. 3 gran fondatè sa yo ki se Steve Chen, Chad Hurley e twazyèm nan li menm ki se Jawed Karim se 3 gran fondatè ki kreye YouTube. 3 gran fondatè sa yo, yo menm yo te mete tèt yo ansanm. Gen youn ladan ni ki se yon Taywanè, ki se Steve Chen. Ebyen, misye se yon miltimilyadè ki te vini avèk ide pou yo te kreye rezo YouTube la. Lè yo te fin kreye rezo YouTube la, Google te wè se yon rezo ki t ap bon pou li, li te arive achte l nan men 3 gran antreprenè sa yo. E Taywanè sa li menm ki fèt 18 out 1978. Nan moman la, misye genyen 42 zan. E la w ap gade dezyèm fondatè an, non li ki se Chad Hurley. Dezyèm fondatè sa, li menm ki se ansyen CEO YouTube. CEO a ki vle di PDG, lè w ap pale fransè. E la, misye fèt 24 janvye 1977. Misye genyen 44 an. Ansyen CEO YouTube la ki se ansyen PDG a, misye li menm ki se yon ameriken. E talè la nou pral pran twazyèm fondatè a. E kounye a la se yon dam ki PDG YouTube. La nou pral antre nan twazyèm fondatè a ki se Jawed Karim. Non misye se yon non arab, men misye se yon ameriken. Misye li menm ki te fè pati 3 fondatè ki te kreye rezo YouTube la. Fondatè sa n ap gade la se misye ki pi jèn pami lòt 2 mesye yo. Misye fèt 28 oktòb 1979. E la si w ap pran 15 pa 41, misye gen 41 nan kounye a la, si w ap mwens 15 nan 41 w ap wè misye te genyen 26 an lè ke yo te konstwi rezo sa. E la, men sekrè ki fè youtubè yo yo menm lè w wè y ap lage yon videyo depi nan kòmansman an y ap sipriye moun pou abòne avèk yo, pou pataje videyo. Mwen menm mwen te konn fè sa lontan men gen kèlke tan la m pa fè bagay konsa ankò. Videyo yo depi ke yo enpòtan pou ou, ou menm w ap wè fò w like li, ou menm w ap wè fò w dislike li e ou menm w ap wè pou w abòne, pou pataje l osi. Mwen menm, mwen vrèman diferan konsènan de domèn YouTube la. E de jou an jou tou, mwen aprann pou m konprann plis de YouTube. Kòb sa, YouTube li menm li pral peye mwen, ki se 87 dola vigil 49, ok, santim. Kòb sa li menm, mwen prè pou m ba ou 50 dola ameriken ladan l. Kesyon m ap poze w pou kapab jwenn 50 dola ameriken sa, ou pral di m ki kote maketin pran nesans. Ki premye eleman ki pèmèt maketin li menm li pran nesans? Depi ke ou reponn kesyon sa, anvan w reponn li w ap mete nimewo telefòn ou avèk non w. Depi ke ou reponn li, m ap fè transfè a voye pou ou nan nenpòt peyi ke ou ye nan mond lan. Pa bliye, avan w reponn kesyon an, mete non w, mete telefòn ou, mete peyi w ap viv la. Si w ap viv Brezil, w ap mete Brezil. Si w ap viv Chili, w ap mete Chili, mwen menm pou m kapab antre an kontak ansanm avèk ou. Ok, jodi a se 14 fevriye, m ap bay repons lan 14 mas. Yon moun ki reponn kesyon sa, m ap wè nan ki lè ou reponn li. Si se de moun ki reponn li, premye moun mwen wè ki te reponn li, egzanp, si moun nan reponn li a 1 è 45 e lòt la vin reponn li a 2 zè, se sa ki reponn a 1 è 45 lan k ap jwenn 50 dola ameriken sa. Ou kwè sa pa pran twòp tan pou m jwenn kòb la? A bon! Men YouTube ogmante kòb la. Kòb la moute a 98 Vigil 77 santim. Sa vle di nou wè mwen pa manke anpil pou kòb sa li menm pou l tonbe sou kont mwen. Reponn kesyon an mwen menm pou m kapab fè w jwenn 50 dola ameriken sa. Olye pou n ap joure anba kanal youtubè yo, men travay pou nou fè pou nou fè kòb. Atansyon! Abòne avèk chanèl la li toujou rete yon chwa. Mwen pa fòse pèsòn abòne avèk chanèl la. Janm te di la si pou abòne ou menm wap gentan wè fòk ou abòne. E lè wap reponn kesyon yo bat pou reponn yon sèl kesyon. Pa pede ap ekri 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 poum wè se yon moun kap reponn 10 5 fwa. Lè sa map anile moun sa. Ok se enpòtan depi w reponn 2 fwa map anilew wap reponn yon sèl fwa se sak fè avan ou reponn reflechi fè rechèch ou pou kapab reponn kesyon an e lè sa tou wap wè fòk ou abòne pou kapab tann repons kap soti 14 mas la Zanmi pam mwen pa rete nap kwaze nan yon pwochèn video ou menm ki te renmen video sa ou konn tout sa pou fè ou menm ki bezwen jwenn video kap vini avèk repons lan ou konn tout sa pou fè. Aprè 14 mars si Dieu veut lèm fin bay repons lan yon moun ki genyen lè sa map antre an kontak avèk li poum fè transfè a voye pou li e answit tou map tou lanse yon lòt kesyon ankò E lè sa map tou di moun yo men kisa map ba nou kòm rekonpans. Moun ki jwe ki genyen e moun ki jwe ki pèdi. Pa janm bliye sa zanmim si w pa jwe ou pa ka genyen, si w pa jwe ou pa ka pèdi. E map pwofite pase yon anons nan videyo sa. Yon moun ka pral fè natiralizasyon brezilyèn nan. Mwen kapab fè w jwenn kazye jidisyè a tou tradwi an pòtigè. L ap tou genyen so ministè lajistis sou li e ministè afè etranjè, sèl so validasyon an k ap soti nan anbasad Brezil la ki p ap ladan l, men ki pa twò enpòtan, ou kapab depoze san so validasyon anbasad Brezil la. Pa bliye antre an kontak avèk mwen, mwen kapab fè w jwenn majorite dokiman yo pou kapab depoze pou natiralizasyon an. E pou moun viza Meksik yo tou, pa bliye pou n antre an kontak avèk mwen pou nou kapab fè demand viza Meksik nou. Mwen te di nou fòk nou ap travay maksimòm 1 an e fòk nou genyen yon kanè bank tou ki aktif. Sa vle di fòk nou toujou fè tranzaksyon, fè depo sou li. E lè sa w ap genyen plis fasilite pou jwenn viza Meksik la. Mwen pa rete, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw!